Angajman 2030 se yon inisyativ ki sòti nan Salon du Numérique, de l'Entrepreneuriat et de l'Innovation du Plateau Central, SNEIPC, ki li menm se yon lòt inisyativ de Innovative Learning Concepts, ILC. Innovative Learning Concepts oubyen ILC li menm se yon inisyativ nou lanse nan Mirbalè, nan Plato Santral la an 2017. E misyon li senp, se pou prepare jèn ayisyen pou yon seri de opòtinite ki egziste jodi a nan domèn travay, edikasyon, epi prepare yo, bay yo yon seri de konpetans pou opòtinite sa yo ki egziste jodi a e pou dèzane a veni. Nou te chwazi pwovens la paske nou estime ke anndan Pòtoprens deja satire e gen yon pakèt jèn nan pwovens la ki pa gen opòtinite pou gen aksè a konferans, bon lekòl, bon fòmasyon ki ap fèt anndan Pòtoprens. Donk, avèk nouvo platfòm sa, nou te espere prepare jèn nan pwovens la pou opòtinite nou sot site yo. Men, depi lè n ap kòmanse, nou konnen te genyen yon seri de defi. Pa egzanp, genyen defi pou gen aksè a entènèt, genyen defi pou gen aksè a kouran, tou sa. Donk, n ap eseye avanse ofiramezi ke nou kapab adrese defi sa yo, nou eseye adrese yo. An tèm de pwogram ke Innovative Learning Concepts oubyen ILC ofri, nou konsantre sou 3 domèn diferan. E premye a se aprantisaj anglè. E poukisa nou chwazi anglè? Se paske nou estime, de pa sitiyasyon jewografik peyi Dayiti, avèk kantite echanj ke peyi Dayiti ap fè avèk Etazini, ki se ekonomi ki pi devlope ki nan zòn nan, yon jèn ki ant, an nou di, 16 an e petèt 40 an, li genyen tout enterè pou li metrize lang anglè. Pa ke li oblije aprann li e pale l kouramman, men li sipoze kapab metrize l paske l ap ouvri plis pòt pou li, ap gen plis opòtinite pou l etidye, pou l travay, tou sa. Paske jounen jodi a, yon jèn ki ann Ayiti, an nou di, ki kapab Mirbalè oubyen Hinche oubyen Bèladè, oubyen Tomond, nenpòt lòt vil pwovens yo, li pa oblije deplase vini Ozetazini pou l ap travay pou IBM oubyen Google oubyen Amazon. Donk, jodi a, entènèt la ofri posiblite sa pou jèn nan, kèlkeswa kote li ye, li kapab rive travay pou youn nan konpayi sa yo. Donk, se sa k fè nou te kòmanse avèk anglè, avèk lide pou, yon fwa ke nou rive nan yon pwen kote patisipan nan pwogram nou an, li kòmanse metrize lang anglè a, ebyen nou kapab oryante l swa pou li ale nan enfòmatik oubyen pou li ale nan biznis. E jodi a, jounen jodi a la, tout bagay sa yo nèt, yo vrèman konekte. Donk, se sa k fè dezyèm domèn nou konsantre sou li, se domèn enfòmatik, kote nou chwazi yon seri de konpetans ki p ap pran moun nan plis ke 1 an, pa egzanp, pou li aprann. Paske nou pa vle ke l dekouraje, li te gen dwa nan nenpòt lòt pwogram, medsin, agwonomi, e tou sa, men li gen yon bagay nan men l, tankou kòman yo kapab fè yon flyer, kòman yo kapab fè yon bwochi, e pèmèt ke kòmanse fè yon ti kòb avan menm ke l fini pwogram 5 an oubyen 6 an ke l ta kapab rive enskri ladan l. Apre enfòmatik, nou di bon, nou kapab sètènman bay moun nan nosyon de baz pou antreprenarya, k ap pèmèt ke si l gen yon ide nan tèt li pou li vin avèk yon aplikasyon, yon pwogram ki kapab adrese youn nan bezwen sosyete a, oubyen si l gen nan tèt li pou li vin kreye yon biznis ki demen kapab kreye lòt djòb. Donk nou bay posiblite a jèn sa pou l metrize nosyon de baz antreprenarya. Sa vle di lè yon moun se yon antreprenè, kisa ki rantre nan kesyon antreprenarya, ki sakrifis ki gen ladan l, ki jan pou w trete kliyan w, pa egzanp, tout bagay sa yo. Donk se sou 3 domèn sa yo nou chita. E vrèman tout fòmasyon n ap bay yo santre sou 3 pwen sa yo. Alò, si nou vin tonbe kounye a nan Salon du Numérique, de l'Entrepreneuriat et de l'Innovation, oubyen SNEI, se yon inisyativ nou te di nou pral sèvi kòm veyikil pou ekspoze jèn ki nan pwovens la a tout avantaj teknoloji ofri jounen jodi a la. Donk, kòman SNEI fèt? E tou dabò, lide a se fè l nan yon vil diferan nan Plato Santral oubyen rejyon Bas Artibonit, kòm yo tou lè de kole. Epi, vini avèk yon seri de ekspè nan diferan domèn pou mete yo devan jèn sa yo. Sonje ke nou fokis sou jèn ki nan pwovens. Donk, lide a se nan yon jounen oubyen nan 2 jou, nou mete jèn nan anfas moun sa yo pou l kapab li menm eksplore ki opòtinite ki genyen jodi a. Èske, pa egzanp, telefòn entèlijan ki nan men n nan se yon zouti pou l senpleman ale bay blag sou WhatsApp oubyen sou Facebook, oubyen èske l kapab konplete yon metriz, pa egzanp, nan telefòn entèlijan an? Dan la mezi ke li genyen aksè a kouran, li gen aksè a entènèt pou fè sa. Donk, jodi a la, sa posib. Alò, lide a, atravè SNEI, n ap desantralize yon seri de konvèsasyon ki toujou ap fèt Pòtoprens, e bwote yo ale nan vil de pwovens la. E an kòmansan pa Plato Santral, paske se la nou gen pyedatè, se la tou nou gen yon seri de resous ki disponib a nou menm. Men lide a, se ke atravè SNEI, menm si nou pa fizikman ale nan tout 10 depatman peyi Dayiti yo, men nou gen de kòlèg ki kapab vini wè, vin obsève sa n ap fè a, epi nou fè swivi avèk yo pou nou wè kòman modèl sa a nou enplante nan Plato Santral la, li kapab rive e gaye nan kèk lòt kwen nan peyi a, depi nou byen mete l chita nan plato a, e nou panse ke lòt kote kapab benefisye de menm modèl sa. Donk sa se lide SNEI. Men pou nou vin pli dirèkteman nan angajman 2030, e apre nou te fin fè SNEI nan Hinche 7 mas 2020, ki te dezyèm edisyon an apre nou te fin lanse l nan Mirbalè an out 2018, ebyen lè nou soti Hinche, gon lide ki vin pase nan tèt nou, nou diskite l, nou wè yon nesesite yonn pou nou kontinye fè evenman SNEI la nan yon vil diferan nan Plato Santral oubyen Bas Artibonit chak ane jiska 2030. Nou t ap eseye kopye Haiti Tech Summit, tankou nou konnen ki se pi gwo rasanbleman pou domèn koz enfòmatik ki fèt nan zòn Karayib la, ki fèt nan Decameron 3 fwa deja. Donk nou estime ke nou te ka gen yon mini Haiti Tech Summit, epi konsa nou kapab fè l chak ane nan yon vil diferan nan plato a jiska 2030. Men pou sela, n a pral bezwen sa n ta rele yon ti ame, yon gwoup de jèn ki deja konnen detay ki rantre nan òganize evenman sa a. Byen ke chak vil n ale ap genyen yon komite lokal ki ap responsab sitou lojistik yo, ki kote pou nou ale, fè kontak avèk kote nou pral fè evenman, e son, yon seri de lòt bagay, men anndan gwoup nou an ap gen yon seri de jèn ki deja konnen kòman evenman an li òganize. Donk se konsa lide angajman 2030 te vini. Nou ba l yon ti non A 2030 tou. Men kisa ki genyen ladan l? Yonn, tankou m te di, objektif premye a se rasanble jèn sa yo e an yon gwoup de moun ki tou dabò kwè ke teknoloji kapab sèvi kòm youn nan zouti pou ede Ayiti devlope. Sa se baz angajman 2030 la. Tout moun ki fè pati ladan l sipoze kwè nan teknoloji, yo sipoze se pa moun ki ap kouri lè yo wè yon òdinatè, ki anbrase teknoloji, ki toujou ap chèche e konnen sa ki genyen nan yon òdinatè, kòman l kapab ede yo fè travay yo chak jou. E apati de la, kounye a, e dezyèm objektif angajman 2030 la, se mete yon seri de objektif sou chemen nou, de jodi a jiska 2030, epi eseye otan ke nou kapab atenn objektif sa yo. Pa egzanp, youn nan objektif yo se etabli nan zòn Plato Santral, Bas Artibonit, yon lekòl, yon enstitisyon, yon sant de fòmasyon, nou ta ka rele an anglè yon Center for Technology and Business, yon sant pou teknoloji avèk biznis, ki yonn ka ofri yon seri de pwogram ki p ap pran twòp tan, tankou mwen te di, e petèt 1 an o pli. E pwogram nan, kòman w kapab fè logo, e bwochi, e flyer, tout sa, sa nou rele graphic design. Epi lòt domèn, an domèn enfòmatik ke nou konsantre sou li ankò, se kòman jèn nan vrèman kapab konsevwa yon sit wèb e bati yon sit wèb e pèmèt ke li kòmanse mete ti lajan nan pòch li avèk jan de konpetans sa yo ki vrèman trè rechèche jodi a la. Epi, pi devan nan sant sa, nou gen plan bay fòmasyon sou leadership, paske pou vin yon bon antreprenè, pou kèlkeswa sa w ap fè a, fòk ou genyen yon kèlke nosyon de baz pou leadership. Donk, nan sans sa, nou di ke pwogram sa yo sètènman n ap ofri yo pou nou kòmanse, men pa la swit, se vini etabli nan sant sa a tou, de pwogram ki yon ti jan pran plis tan e ki pi sofistike. Pa egzanp, ou kapab konplete yon metriz nan, an nou di, entèlijans atifisyèl, yon metriz nan syans enfòmatik, yon kèk lòt sètifika tou, pa egzanp, nan blockchain, yon bagay ki trè trè nouvo jodi a e ki ap fè chemen. Donk, lide a se yon jèn ki nan Plato a oubyen nan Bas Artibonite la pa oblije deplase al Pòtoprens pou ale fè yon metriz nan syans enfòmatik. Okontrè, depi kounye a, n ap eseye etabli yon seri de patenarya avèk de lekòl, de gwo lekòl nan kapital la, ki kapab afilye avèk nou e ki ap fè fòmasyon nou bay la konfyans nan tèl pwen ke yo kapab yo menm mete so yo, mete siyati yo sou diplòm ke nou pral delivre yo. Donk, angajman 2030, se sa li ye. Se pèmèt, 1, ke nou gen yon gwoup moun ki ede nou òganize SNE nan yon vil diferan nan Plato a oubyen nan Bas Artibonite jiska 2030. Epi, ofri de fòmasyon ki jodi a se de konpetans ke mond la ap rechèche. Donk, an gwo, se sa li ye. M ap fini pou m di ke nou chwazi 2030 paske se ane ki koyenside avèk lè Nasyonzini li menm pral revize, pral regade les objectifs de développement durable, sa nou rele ODD yo, e pou gade ki pwogrè ki fèt. Donk, nou menm nou vle ale nan menm liy nan tou, e òganize SNE chak ane, yon fason an 2030, gen dwa pa la, gen lòt nan nou gen dwa pa la tou, men ap gen de moun ki kapab evalye pwogrè ki fèt de jodi a jiska 2030 pou wè kisa nou rive reyalize nan tan sa a. Donk, angajman 2030, se sa li ye. Nou estime ke se yon pwojè, yon inisyativ ke lòt kote nan peyi a kapab kopye, e nou louvri a tout kesyon yon moun ta kapab genyen si yo bezwen gen plis detay sou li. Donk, ap gen yon komite separe k ap dirije angajman 2030. Sètènman, se senpleman yon inisyativ de Innovative Learning Concepts li ye, men li gen tout, li gen yon chemen byen espesyal l ap swiv, e nou vrèman envite tout jèn ki ap swiv videyo sa pou voye yon imèl nan info@ilchaiti.com si yo bezwen gen plis detay. Imèl la ankò se info@ilchaiti.com. Ansanm, ann nou prepare jenerasyon 2030 la.